Ase! Ase avèk gang entènasyonal! Ase! Ase avèk gang pye atè a gwo zam! Nou di ase! Fò peyi an libere! Bonjou, bonswa mes internautes, kòman nou ye? Mwen salye nou. M nan chèn nan ankò m pote yon lòt videyo pou nou. Medam se mesye, Izo Village de Dieu ki fè pati de gwoup gang baz 5 segond. Misye arive pèdi plak li an. Ebyen medam se mesye, anvan misye te pèdi plak li an, li tap fè menas, depi l pèdi plak li an, li pral tounen pran zam ankò. Izo rive nan yon dimansyon li tèlman alèz, li tèlman panse l pwisan, tèlman leta demisyone, on gang ou ye, on sanzave ke w ye, on vye sanzave w ye, on kriminèl ke w ye, ou pa kab teworize yon popilasyon sou tèritwa l epi tou w ap teworize l ankò sou entènèt, yo fon on mas, yo retire w sou youtube lan. Depi anvan sa misye tap fè menas tèlman pa gen leta. Pou konprann yon nèg yon gwoup yon chèf de gang, yon sanzave kriminèl, en yo retire w nan figi moun, kareman wap fè menas o 111 mil abòne 111 mil mò. Ou wè si izo pa al dousman, li pap wè 2023 non. Paske Izo pral panse ke li pèdi plak lan. Poutèt li pèdi plak li pral fè krim. Gade, menm yon, menm yon, menm yon, menm yon pay ap touye Izo. E depi Izo pa al dousman, menm yon pay, menm yon chèf gang parèy li ap fizye l. M pa bezwen di w. Paske wè, wè inosan, se san pou plis pè koule. Si Izo al kite èzili kriminèl ki nan kràn li an, enhen, e bawon lakwa k nan kràn li an, al kite l fè emosyon. Gade, lè, wè dyab, lè lè a rive pou yo fizye w, li p ap avè w. E sèl Jezikri k ap avè w nèt, jiska lamò. E l ap nan tonm la avè w. Medam e mesye, n ap konprann ke chèf de gang yo pa pwisan vre. Kesyon m ap poze, kote Anèl, kote Tije, kote kòlèg? Nèg sa yo te toujou ap fè de deklarasyon, fè pòz se yo k pwisan, oh m pral sesi m pral sela. Wè tant w al fè pòz ou pral sesi ou pral sela, e lanmò k dèyè tèt ou. Izo, Vilaj de Dye, inosan yo pa gen rapò avè w pou w pral di depi yo bloke chèn YouTube ou, ou pral tounen pran zam, ou pral bloke Matisan, ou pral bloke Pòtay. Sa yon malere Pòtay gen avè w zanmi? Sa yon malere Matisan, Fontamara e Kafoufèy, sa yo gen avè w? Ou pèdi chèn ou, ou pa kap mete l sou, ou pa kap di w pral tiye moun. On vagabon ye, on sanzave w ye, ou pèdi yon chèn, w ap rete nan, w ap rete nan baz ou, sanzave pa sou moun, ou pa ka sou entènèt la ouvè kò w. Misye ap bay moun presyon nan blòk yo, misye ap bay moun presyon sou entènèt, yo retire w sou entènèt. Bon, gen chèn ki dwe bloke. Fò chèn Zepekeno an bloke. Fò chèn Tèt pa dwat bloke. Fò chèn Soso an bloke. Ayo, de sanzave pa kap sou moun. Pou de gang k ap teworize yon popilasyon, pou konprann yo sou moun. Non! Gang gen kote yo rete, w ap rete nan geto w. Si lapolis pa vle fouke w, w ap rete nan geto w. Men paske leta demisyone ki fè w sou moun konsa. Alò yo te dwe fouke w. Paske, e sa l ye? Mechan pa dwe mouri. Men depi mechan pa vle abandone vwa e lanmò l ye. Paske pa plizyè chwa. Se konvèsyon, ou abandone sa w fè a, oubyen mouri. Eske w panse tout moun ka mawon? Non. Paske li p ap janm posib pou tout Ayisyen lage pye yo Chili, lage pye yo Ozetazini, lage pye yo Kanada. Paske menm si w wè pwogram Big Deng nan la, e pa tout Ayisyen k ap gen chans lage pye l ladan. E pa tout, malgre Brezil bay dwa pou Ayisyen antre, e pa tout Ayisyen k ap ka antre. Malgre Kanada bay dwa pou Ayisyen antre, e pa tout Ayisyen k ap ka antre. Malgre Etazini bay dwa pou Ayisyen antre nan moman la, e pa tout Ayisyen k ap ka antre. Des chefs de gang, des sanzave, des malfrats, des criminels, y ap teworize yon popilasyon nan peyi an, epi tou yo pran yon rezo sosyo pou y ap bay presyon, mafya mòd. Mafya mòd nan kisa? On gang ou ye, on kriminèl ou ye. Èske w ko jije pou vyòl ou fè yo? Ou ko jije pou kidnaping yo? Ou ko jije pou zak kriminèl yo? Ou ko jije pou vòlò vòlè yo. Se yon nèg ki mechan anpil, k ap touye moun, k ap rache moun, k ap manje moun. Ou pa ka sou moun zanmi. E kòmsi, e kòmsi si w sou moun, e kòmsi yo ta di zak de gang nan se yon bagay ki nòmal nan peyi an. Men malerezman medam e mesye gen de gwoup ayisyen tou m pa konn ki tèt moun sa yo genyen, kot moral moun sa yo. Men gen de kòmantè m wè nèg sa te konn ap resevwa m te konn mande eske nèg 5 segond. Pou jan moun ap di nou renmen w, nou renmen baz lan. Men ayisyen, yon nèg ki fè tout krim lan nan yon peyi. Nan ki dimansyon w al jije pou renmen yon moun konsa? Nèg la vye demon nan tèt li, on nèg gason, en on gason nèg la ye, pou l pran pakèt tenten met nan zong li, en ou wè nan sitiyasyon de nèg met tèt yo, de kriminèl, nèg sa yo pa ka sou moun. Medam e mesye, jan m di nou an, depi chèf de gang sa a Al fè pòz emosyon l, al fè pòz kriminèl li oh yo bloke plak youtube mwen gade m pral touye moun medam ti mesye misye pap wè 2023 wè inosan ou pa jwa sa ti malere an kounya la l pral chache lavi l ou pral touye l wap mouri. E tout moun paka mawon, mawon pou izo, e gang ki pou mawon, moun serye paka ap mawon. Depi lontan l konsa. Depi lontan e moun serye k pou viv. Vagabon, e dèyè yon, e dèyè yon kouchèt yo mete w, dèyè yon baryè yo mete w. Si nan pòz sou moun ou pa vle prizon, ou pa vle dèyè baryè, yon sèkèy y ap fè pou ou fò malere viv. Nan sitiyasyon n rive la, medam e mesye, e libète ou lamò. Nou pa nan yon dimansyon pou Ayisyen pè ankò. Nou pa nan dimansyon pou Ayisyen ap di, se yon ti gwoup 5 segonn, ki ka gen ok, ki ka gen 400 nèg pou ap teworize yon popilasyon. Yon egzanp, li pa menm gen tout sa. Ayisyen demisyone, leta demisyone. Ti gwoup gang sa a pa ta ka ap teworize yon popilasyon. Men nou pa nou pa pran desten nan men. Nou nou kite y ap leve chak kote gen yon gwoup gang. Nou kite yo leve vre, nou pa fè anyen. Paske nou tèlman lach, 3 nèg ap vin nan yon zòn, pafwa lè nèg yo ap vin pran zòn nan, men kòman yo vini. Yo voye 3 nèg devan, a yon ti bout 9 milimèt, pou vin tire anlè pou o nivo chichik oubyen o nivo sikoloji pou afekte zòn nan men tèlman lach o 3 nèg sa yo si n mare yo lòt nèg yo ap vin touye nou bann lach e pou n kòmanse mare nèg mare jèn gason paske nan nivo bagay la ye la mwen menm m ap di yon nèg sa. M pa gen pwoblèm a mouri an. Wè, m ap mouri brav. M pa nan mouri nèg ap di m met ajenou. Kouche. Kouche nan kisa? Ou ban m kabann? Met ajenou. M te di w m pral priye. Sa di son, se mouri kanpe li ye. Jèn gason yo mouri kanpe. Pou yon nèg gang la alèz, li ouvè kò l. Pou mwen moun serye, m pa konn vòlè afè moun. M pa konn fè kadejak. Hein? Pou yon gwoup de gang, de kadejakè, de sanzave, de kriminèl, pou panse yo ka fè tout moun mawon, tout moun pa ka pale. E yo ret avè w zanmi. E paske leta demisyone k fè nèg sa ouvè kò w konsa. Men li pa pwisan vre mesye. Paske si w panse w pwisan, mouri w pral mouri. Èske w konprann? Nou pa pwisan. Menm sa k nan tèt nou an pa pwisan. E li menm li konnen la depi pye pye l nan ti soulye l ap lage pye l li menm. Si n pa abandone vye zèv non mesye, 2023 pap pran nou. Ke w al dousman zanmi. E popilasyon pa gen anyen avè w. Ou kenbe zam ou, al atake moun ki ba w zam yo. Si w bezwen tire, al moute anlè a oubyen desann anba, chache moun ki ba w zam yo, tire. Men madan Sara yo k pou al chache lavi yo dezè di maten pa gen rapò avè w. Moun k ap pase Pòtay Matisan pa gen rapò avè w, jèn gason. Kenbe kò w! Nou pa ka pran yon popilasyon la, n ap ba l presyon, fè pòz nou e nou kwa e nou pou fè sa n vle. Moun serye moun yo ye. Yo pa konn nan vòlè, yo pa nan afè avè w, yo pa nan gang. Si w bezwen goumen, goumen ak gang parèy ou. Rale Barbecue la, mete l anfas ou, tire avè l. Rale e lòt nèg, lòt mechan kriminèl menm jan avè w, tire avè yo. Men pèp ayisyen pa gen pwoblèm avè w, pèp Pòtay la pa gen pwoblèm avè w zanmi. E pa yo k pou ap mouri, yo te ba w zam? Yo t anfas ou? E gang yo ye? Non. Anben fò pèp la viv tande. E konsa l ye, moun serye k dwe viv. Antèke medam e mesye, libète ou lamò. Swa n mouri oubyen peyi an libere paske n pap fè lach pou vye vagabon sa yo e yo k vagabon e yo k mechan e yo k pou mawon. Nou pa gen mawon pou n mawon. N ap kontinye batay pou peyi an. Epi n ap wè nan lòt videyo.